Pandan semèn sa a, mwen kontan wè, mwen kontan wè, mwen kontan tande Youri Latortue k ap fè yon pelerinaj nan medya pou l di ke l fè yon ankèt sou kesyon koripsyon k ap fèt nan anbasad yo. Youri Latortue, mwen ekri Youri Latortue pou m di Youri Latortue, monchè felisitasyon, je suis fier de toi. Paske w ap mennen ankèt. Men, Youri, ou wè lè yo te mennen ankèt, y al dekouvri manman w te gen yon pakèt chèk nan ministè finans, agoch adwat an veti an vwala pandan ke l pa t janm ap travay nan leta. Li menm gen chèk pèdiyèm l al Taywann epi se pa vre a. Yon bann chèk sou non manman w. Èske ou wè kòmsi jan w alèz? W ap prezante rapò dankèt ou mennen, ou di w mennen. Men, lè Boukante Lapawòl mennen yon ti ankèt tou piti, y al dekouvri yon bann lo chèk ki pran d'une manière irrégulière, pase manman w a laj manman w ye la a. Men, sa te deranje w. Ou te fache, te gen gwo koze k di, Ismaël te pran yon bann presyon, yo te pale anpil sou kesyon sa, men èske w konprann? Epi m pral ba w yon egzanp ankò. Bon, nan nivo ke w ye la, w ap mennen ankèt kont koripsyon, ou pa t sipoze gen machin Sena a nan men w toujou. Paske ou gen lontan sa, ou kite Sena a depi 2020, janvye 2020. Sa fè 2 zan ou machin nan men w li vin sanble yon mouvman vòlè. Paske li pa pou ou. E sa yo te aprann nou depi l tou piti. Bon, paske pou mennen, pou w ap pwone le combat contre la corruption, fò w asire w ke gon minimòm de pureté ke w genyen. Ce que tu fais est extraordinaire d'ailleurs, ou wè m tèks ou pou m di w felisitasyon. Men lè w fè l la gen de moun k ap ri w. Paske nan tèt yo yo di a, nou konn Youri Latortue. Bon, jiskaske Joseph Lambert al site non nan kesyon machin. Pa sèlman ou menm. Bon, imajine w gon vòlè dèlko menm, paske Lambert klè se yon nèg ki vòlè yon dèlko. Yon nèg ki vòlè yon dèlko, jodi a li fè ofis de minis planifikasyon ak kop. Bon, se bon sa. Yon vòlè pa gen lòt bagay ke l ka planifye ke vòl. J'ai jamais dit qu'il est voleur. L'action en soi, se yon bagay li sanble egzakteman yon mouvman vòlè. Paske si dèlko a pa pou ou, yon dèlko pou Sénat de la République, ou pran dèlko a. Y ap chache dèlko sa tankou chen fou. Dayè, Lambert bese menm anba tab pou l ap chache yon dèlko. Gon nèg ki di dèlko, Lambert, o dèlko a ye nan twalèt la, on dèlko pa ka nan yon twalèt. Bon, dèlko sa a, selon Joseph Lambert, poko janm rive nan Sena a. Bon, èske on nèg ki vòlè on dèlko, jodi a ou mete l minis, epi sosyete a, ça ne veut rien dire, tout moun dakò l. Paske ki sa k pase? Lè w te nan yon fonksyon, te genyen de materyèl ki te afekte a sèvis ou. Otomatikman ou fini kisa w fè jantiman, ou pran machin ou remèt yo. Sa senp, Fransner Denis, e se sa, Fransner nan Nip, se sa misye te fè l remèt machin yo. Bon, gon zanmi menm se jis Mowon, se popilasyon k t al bloke misye pran machin nan nan men l jis nan Mowon. Se mouvman vòlè l ye mesye. Machin nan pa pou ou, se pou Sena, remèt machin nan. Bon lèm tande Joseph Lambert site non Youri nan afè machin nan, li deranje. Bon Youri nan nivo li la, yon machin se yon detay li ta sipoze ye pou Youri Latortue. Yon nèg ki gen tout mwayen sa yo. Kit li te, yo te voye lis la la, m ka site l. Bon, ann ale, ann gade lis la. Èske gon moun ki sonje lis la ou te genyen? Fè lis la rive sou mwen la ankò, m fè yon ti rapèl de tout moun ki gen machin nan men, gen de veyikil nan men yo, eksetera. Paske machin nan pa pou nou li ye, mesye, se machin Leta. Epi dayè, pandan ou wè y ap plenyen sa a, gad machin ki gen la a nan men nèg, gen nèg ki gen twa, kat machin Leta nan men yo. Palè Nasyonal se pi rèd. Palè Nasyonal se pi rèd. M espere Josué Pierre Louis voye lis la mwen tout nèg ki gen 2 machin nan men yo. Pandan Jovenel mouri la, ou te tout gen nèg lakay yo wap jwenn nenpòt 4, 5 zoreken. Se yon peyi gagòt lò a. Se yon peyi rans.